Hey guys, jodi a se yon plezi pou mwen antre lakay nou ankò yon fwa. Jodi a mwen pote yon astis pou nou e kote ke m pral montre nou kijan ke nou kapab gen 2 WhatsApp sou telefòn nou, ok, san ke nou pa telechaje yon lòt WhatsApp, ok. Avèk menm WhatsApp ke nou genyen an, nou kapab gen yon lòt WhatsApp, yon segon WhatsApp. So, avan ke nou antre nan videyo sa, m ap mande nou abone si n ap gade videyo sa sou Facebook, abone si n ap gade videyo sa sou YouTube, abone afen ke nou kapab toujou jwenn astis mwen yo chak lè mwen lage yo. Ya, n ap klike sou Ajustes, ki se Settings. Enben, n ap chèche kote ki di e fonksyon avanse, ki se Funciones avanzadas. Enben, lè n fin rive nan sa, n ap glise l desann, ok? Pou nou chèche kote ki di Messagerie Dual, ki se Mensajería Dual. Enben, nou wè la, n ap klike sou WhatsApp. Lè nou fin klike sou WhatsApp, li pral mande pou li telechaje WhatsApp la, ok? Yo mande w èske w bezwen vle telechaje l, mwen di wi, ok? Enben, n ap tann la kounye a sa l pral ban nou. Dja, WhatsApp la gentan telechaje. N ap gade sou ekran la, men ni, m gen 2 WhatsApp ki se, youn se kopi premye a. Enben, nou klike sou li, ki sa, sa w gen 6 la kopi a, epi li rive nan espas sa, li di nou bienvenue. Ya, n ap chèche lang ke nou vle enstale WhatsApp la. Ok? Nou pran franse, l ap di n aksepte e kontinye. Kounye a la, l ap mande nou e nan ki peyi, avèk ki nimewo telefòn ke nou vle anrejistre pou segon WhatsApp la. Wè, la, nou kòmanse mete nimewo dezyèm WhatsApp la. Ok, jan n ap swiv la. M fin antre l, mwen di suivant oubyen kontinye. Kounye a, mande m èske nimewo WhatsApp la li bon. Mwen di wi. Ok, kounye a, voye yon kòd, yon kòd ban mwen sou nimewo telefòn nan pou ke m kapab tèmine avèk enstalasyon WhatsApp la. Ebyen, m fin antre kodigo a la, m voye l ale. Ok, di m konsa, tèmine. La, si m vle kontinye, m kontinye. Si m pa vle, m di non. La, m dwe pèmèt li. Kounye a, m mete pou, nou konnen sa, ok? Nou konnen kijan pou nou kreye yon WhatsApp. Se jis n ap montre n kijan pou nou fè pwosesis sa. Sa se enfòmasyon m gen sou WhatsApp la k ap vini sou lòt, sou premye WhatsApp ke m gen an. Sa se foto pwofil m te gen sou lòt WhatsApp la. Ya, e si ke nou te renmen videyo a, so, pa bliye pataje ak zanmi nou, afen ke menm yo kapab, moun ki ta renmen gen yon lòt WhatsApp sou telefòn yo, yo kapab fè menm bagay yo, menm pwosesis la, afen ke yo kapab gen WhatsApp, lòt WhatsApp la sou telefòn yo.